Gwo bonjou bonswa, non pa mwen se Angeline, ou sou kanal Kraze Tabou. Jodi a nou pral pale de yon tèm ki vrèman polemik. Nou pral pale de koyit anal ou seksyalite anal nan gwo kreyòl, moun k ap fè bagay nan twou dèyè. Jounen jodi a nou wè seksyalite tounen yon tabou. Legliz, lekòl pa vle pale de bagay sa. Seksyalite, se Bondye ki kreye l. Se quelque chose de beau, de bon et utile nan maryaj. Selon Labib, seksyalite tounen yon bagay ki lèd, tounen peche, se lè ou fè l hors de mariage, daprè Efezyen 5, vèsè 3. E lè ou fè l, ou marye, w ap twonpe mari w oubyen madanm ou. Seksyalite a tounen yon bagay ki lèd se lè ou fè l de fason denatire. Gason ap pran gason, oubyen mari a kite bouboun madanm ni, l al pran l nan twou dèyè. Daprè Women premye vèsè 27, lè sa seksyalite a tounen yon bagay ki lèd, li tounen yon peche. Men depi w fè l nan bon sans, nan jan Bondye mande l la, li pa anyen ki lèd, anyen ki peche ke ou pa ka pale de sa. Bon, jounen jodi a nou wè ki pwatik ki alamòd, se fè bagay nan twou dèyè. Lontan, yo te konn ap chèche moun ki vyèj nan bouboun. Kounye a, jèn gason alèkile, se chèche fi ki vyèj nan twou dèyè. Bagay sa se abobinasyon. Bondye pa t ba w twou dèyè w, gason kon fi, pou koulouk ap antre ladan l. Twou dèyè w fèt la, se pou mete poupou deyò. Daprè lasyans, twou dèyè w fèt pou mete poupou deyò. Twou dèyè w pa gen elastisite. Twou dèyè w pa menm jan ak bouboun ki gon elastisite, ki librifye, ki nòmalman depi w ap karese, sèvo w gentan voye mesaj ba twou bouboun ou pou l louvri, twou dèyè w pa konsa. Twou dèyè w pa gen elastisite, se sa ki gen bay gwo riks ou ka blese nan twou dèyè w. E lè w blese, blesi sa yo, ri ap antre nan yo, viris ap antre nan yo, yo ka menm rive pase nan sikilasyon san w, ki ka ba w gwo enfeksyon, gwo maladi. Yo chèche jan, yo pase lwil bebe nan twou dèyè yo pou yo, fi kon gason, yo pase lwil bebe pou koulouk la ka antre. Men lè koulouk la rive anndan, l ap fè voup fap, voup fap antre soti. Gwo danje pou pete trip ou. Gwo entesten w ka pete, ou ka wè w ap bèy san, ou panse san an se nan twou dèyè w l ap soti, se nan gwo entesten w l ap soti, ki ka tiye w. Epi nou konnen chak pati nan kò nou gen bakteri pa yo, ki pwòp a yo. Bouch la gen bakteri l, bouboun nan gen bakteri l, twou dèyè a gen bakteri l, trip yo gen bakteri yo, depi yo rete nan limit yo, yo pa pwoblèm. Depi bakteri twou dèyè a soti l antre nan twou bouboun nan, pwoblèm. Bakteri twou dèyè a soti l antre nan bouch la, depi l kite limit li, lokal li, sa ba w gwo pwoblèm. Se sa k fè pou medam yo k ap fè pwatik, fè bagay nan twou dèyè, koulouk la soti nan twou dèyè w, l antre nan bouboun ou, kounye a pran bakteri ki te nan twou dèyè w la mete nan bouboun ou, k ap ba w gwo enfeksyon. Sispann ak pwatik sa yo. Chèche la prezans de Dye, priye pou Bondye ban nou Lesentespri pou retire nou nan fènwa, pou nou sispann fè bagay sa yo. Devan Bondye bagay sa yo se bagay ki sal yo ye. Ata gen moun anndan legliz k ap fòse madanm yo fè bagay nan twou dèyè, sa se yon wont. To ou ta, n ap resevwa chatiman yo. Masisi w ye wi. W ap di oh sa k fè w fè l, masisi w ye. Te mèt sa k fè w ye depi se nan twou dèyè w ap fè bagay, se masisi w ye. Gason ki nan pwatik, gason ak gason. Priye Bondye pou Bondye ban nou limyè, pou Lesentespri anvayi nou. Lè Lesentespri antre nan vi nou, n ap wè pwatik sa yo, se pa yon pwatik ki bon. Se pa yon bagay ki bon pou sante nou. Ou menm gason an k ap ba lòt gason an fouye twou dèyè w la, w ap mete sante w an danje. Ou ka fè gwo enfeksyon. Ou ka menm rive fè kansè nan twou dèyè. E sa ki pi tris la, fi tankou gason, depi w ap plede fè bagay nan twou dèyè, w ap rive yon lè, w ap pèdi kontraksyon, twou dèyè w p ap ka kontrakte ankò. Ou p ap ka kenbe twalèt, w ap oblije mache ak yon latrin pòtab nan men w. Oswa si w pa mache ak latrin pòtab sa anba men w, menm si yon twalèt ta 5 minit, ou p ap ka kouri, w ap gentan twalèt sou ou. Si w pa vle nan mache ak latrin pòtab anba men w, evite jan de pratik sa yo. Twou dèyè a pa t fèt pou resevwa. Nou ka wè sa lè w eseye mete yon bagay nan twou dèyè w, kisa dèyè w fè? I kontrakte, i fèmen, i pa louvri kò l. Pa fòse foure bagay nan twou dèyè nou. Bon, se tout sa mwen te gen pou m pote pou nou jodi a. Si ou renmen videyo a, bay yon like, kòmante, bay ide pa w sou afè fè bagay nan twou dèyè sa ki anvayi mond lan. E enskri sou kanal la konsa chak videyo m lage ou se premye moun k ap wè. Mwen di nou babay, a la pwochèn, se te Kraze.